pale, m ap toujou pale. Pozisyon m p ap chanje. Depi nan prizon an, m te pran risk lan. M te di l. Mwen te di moun yo, ak Ariel Henry, pa gen kote ke n ap rive. E lè m te mete tout avoka SDP yo deyò nan dosye prizonye politik yo, te gen moun ki te fache. Men jodi a, yo ban m rezon. M pa bezwen rezon mwen menm. M vle nou pran konsyans jodi a pou nou di ke nou pa t gon pwoblèm pèsonèl ak prezidan Jovenel Moïse. Se paske l t ap mal dirije peyi a. Moun pa t viv tankou moun. Nou pa t santi ke nou t ap viv. Jodi a bagay la vin pi mal. Fò tout moun ki respekte tèt yo aksepte ke pou batay la kontinye. Pratikman 6 mwa depi w te viktim ak bal e jodi a ankò ou prezan sou beton an, èske sa vle di ou pa pè? M pral di w byen. Ou wè lè ou an pè ak konsyans ou, moun ka pa renmen w, moun ka jalou de ou. Men ou menm, ou santi w konfòtab. Sitou, mesye mwen di l, nou mèt kwè m wi. Ou wè nan geto, si m mouri nan geto, m pral nan paradi dwat. Paske m pa janm konnen nan batay mwen, m janm fè anyen. Toutan nèg geto pa viv tankou moun. Toutan, mesye, jodi a nou pa rann nou kont ke sa k malere yo, yo pa konsidere kòm moun pou otorite ayisyèn. Ebyen se sa k te mete m nan batay. Jodi a, mesye, se yon kout kouto l ye mwen, m sot sou wout ayewopò, m kanpe kafou ayewopò, mesye, pou m pa wè Site Solèy k ap desann. Jodi a nou ka di m, mesye, si Gana te la, se konsa l t ap ye. Jodi a la, m pa ka desann pou m di Lasalin ap monte, e pou sa nou te goumen. Jodi a, mesye, m pa kwè gen yon lidè k ap alèz pou di m frè m yo ap soufri. M pa ka kanpe sou wout ayewopò a pou m wè nich myèl ap sòti Site Solèy. Poukisa mesye? Èske se bon nou bon? Men jodi a, se amoni, se relasyon sa n bezwen pou n gen nan geto a pou n relanse batay pèp la. Mwen m pa vle yon nèg ap di m entèl, entèl, non. Mwen menm m ap batay nan non sa k pi mal. Se sa k fè m nan batay la. Jodi a se pou n wè kòman n ka rezoud divèjans. Pa gen divizyon jan moun yo ap di a. E divèjans ki genyen ant frè nou yo nan geto a, se li pou n chache rezoud. Men tout tan m poko mouri, m ap toujou goumen pou n jwenn amoni sa a pou n ka fè batay pèp la. Anel Belizaire, ansyen depite, ansyen militè, jodi a ki rekonvèti dan lèzafè politik, èske w gen mesaj pou lapopilasyon, sitou sila yo ki pa sou beton jodi a? Mwen menm, m ap ankouraje a tout frè m yo, tout militan konsekan yo. Jodi a gon nesesite pou manifeste nan lari a. Pa vin di m se Jacques ki lanse l ou pa la, non! Kèlkeswa moun ki lanse mobilizasyon an, ou menm ki pa santi w ap viv tankou moun, prezans ou enpòtan nan lari a. Paske se chak militan konsekan k ap pran responsabilite yo, k ap ede n chanje batay la. Vwala, se te Anel Belizaire ki t ap pale. Se te Anel Belizaire ki t ap pale. Ki t ap bay yon konferans pou laprès. Se te Anel Belizaire, ansyen depite, militan, e trè enpòtan.